Ou wè blendè a? Kenbe l nan men w. Ay bagay serye brother. Ay bon blendè bagay depi w souf ou sèlman ou klike bouton an li start brother epi li ka blende menm fè man. Ey! Ey madanm sa fou. Yon vye peyi tou di deja moun ap chache brase epi. Kèt! Ti dominikèn sa pa mal non. Li gen figi men moun al fon sèl etandi avèk dol. Ay fanm krapo. Kote, kote, kote mèk biye la? Yo! Oh, Aguila. Yo! Aguila men. Poze wi men. Yo, son blendè map brase w wi men. E pa krak map vann ou men. Sa w kon kacho kanpe long konsa ap pede chache w konsa men. Baz, banm yon ti pawòl. E pa di w bezwen m? Wi men, nou mete w sou je men, nou mete w a kouvè men, ou fè m chache twòp men. M kanpe devan lakay mwen map tann ou baz men. Blendè sou bagay men, trap trap map fè avè w men. Epi tou men yo, ou wè blendè a? Kenbe l nan men w. Ay bagay serye brother. Ay bon blendè bagay depi w souf ou sèlman ou klike bouton an li start brother epi li ka blende menm fè men. Brother banm ba w kondisyon deal mwen avè w. Èske w la? W ap verifye? Brother wè blendè sa m vann ou brother? M pa nan bagay makrèl fil kwèdèk baz mwen pandan m vann ou blendè a pandan l lakay w ap sèvi avè l, w ap evite pil nèg vin lakay ou brother ap brè ji, ou pral nan fè pwonostik gad yon bèl ti blendè kiyès ki vann ou, se kòk vann ou, analiz remoute jiska mwen menm. Pou fè nèg vin blow biznis mwen. Oh Poukisa tout kondisyon sa men. Zanmi, banm di w yon ti pawòl, e patnè mwen ye vre. Si m achte blendè a nan men w, m pa ka envite moun lakay mwen, vo mye m pa achte l monchè. Brother, tande sa m ap di w la. Se pa lajan k fè deal, m di w sa ankò brother. Se kondisyon k bat kòk tou. Se bon kondisyon k bat kòk frè m. Tande sa m ap di w la byen. Zanmi, wè blendè sa m vann ou la brother, paske m konnen nesesite blendè. Fòk m konnen brother modèl sa pou ou. Cash! M ba w l frè m. Gen de seri de nèg ki mwen vin lakay ou men pa kite nèg sa yo antre fò konnen ou gen blendè nèg sa yo pap renmen wè ti jèn tankou w kap pwogrese k vann ou kap fè efò dayè wè tankou wè ti lepèk anba a la li rele bòs bòs makwèl kisa sa m wè kiyès bòs masèl pa kite misye antre lakay ou menm vin gade blendè w pa kite misye konnen m vann ou blendè tou non. Kidonk sa vle di ou vle di m la gon pakèt tripotay avèk malfektè k konn chita lakay la of course man. Enben ok pa gen pwoblèm man. E sitou wè sa m pral di w la la bòdè wè blendè jan w gade la bòdè gwo sterilize man. Bon mak la. Non, m wè l, m wè l. Se pou sa m wè l. Ou gentan rive nan pati, ou gentan rive nan pati ou ban m kòb la menn, ban m kòb la m ale menn, m prese menn. Oh, ah monchè, m poko ka ba w kòb la kounya monchè. Yo menn, ou pa fè m konfyans menn. Ah, e patnè m ou ye, m fè w konfyans baz mwen. Men se elektwonik li ye, ou pa ka achte l san eseye menn. Ah. Kote al eseye l tou sot sa kòb la. Kòm m santi kòb la pa t sou ou tou. Konekte l, pati epi sot sa kòb la. Fè sa vit. Eh, yo, sa w konnen k rive m la? Sa gen ankò? Lakay la gon ti pwoblèm kouran menn. E se kay Peter a la m pral eseye l wi menn. Ki Peter? Peter, Peter Lebo menn. Sa ki bagay sa mesye? Oh yo banm blendè a menn. Oh. M ap vann ou yon bagay a kondisyon kounya w pral dèyè al rele moun pou pral bay li kay moun. Peter se moun djòl a lè djòl va menn. Yo, sa se metropole nan Karayib wi menn. Sa li pa yon rezon pou rale blendè a nan menm. Non, m pa nèg pou fè dil avè w menn. Mwen talè w pral fè tout moun sou katye a konnen m ap vann ou blendè menn. Epi ou bezwen m nan kouri. Mèsi frè m, m pa fè dil avè w ankò. Oh enben e si w te vle menn oh ki tenten misye fè m la. Se pa manti w bay, mwen k pèdi, blendè m ret nan men m, m pa fè dil avè w. Ou menm ki bay manti monchè gad jan misye dwòl menn yo. Misye fè m fache papa, ban m antre menn oh.